yon fot Richie fè, m pa t ap pale pou m montre Richie fè yon fot, se pou m eksplike repons mwen te bay la, m te pran egzanp Richie a, m di nèg la di nan yon mizik, si m te ka kilòt ou mete m pa t ap janm sal ni chire. Ou wè se yon trè bèl fraz. Lè yon moun tande l, yo di, kyèt, tande yon bagay Richie di la, misye move, kòman misye fè panse a sa? Men m di bagay ki sal pi rapid yon fanm mete se kilòt li, dayè l pa ka mete l 2 fwa. Se pou m moutre w nèg la, se pa sa w pral konprann antanke moun k al lekòl ki gen bon sans lan l ap eksplike w, men se yon sans figire l ap pale, se pa nan sans pwòp l ap pale, li pran yon bagay dans le sens figuré. Se pa t nan kad yon entèvyou m te ye pou m t ap fè pwomosyon pou albòm Zenglen. Se Jean Gardy Vincent, yon animatè k ap viv Monreyal. Misye genyen yon seri de kozri li deside lanse e nan radyo, kote pou l pale de mizik. Men kiyès l ap resevwa? L ap resevwa yon seri de mizisyen li konnen ki genyen des prérequis sur le plan musical pou l resevwa yo, epi l ap pran yon tèm, epi n ap debat sou tèm nan pou nou eklere antèn tout moun ki vle. Epi misye te chwazi fè premyè kozri a ansanm avè m, ki te gen yon tèm la musique sous toutes ses facettes. E lè misye te voye tèm nan ban mwen, m te di misye, lè w di la musique sous toutes ses facettes, ou p ap ka gentan wè yon bagay konsa nan dezèdtan. M di menm yon liv si yon moun ekri, li titre l la musique dans toutes ses facettes, yon liv p ap sifi pou moun nan gentan di tout bagay, paske mizik se yon chan eksploratwa li ye, dayè se yon labirent li ye. Se yon bagay ki gen yon kòmansman, ki pa gen yon fen vre. Se yon bagay lè w antre ladan l, ou wè kote w ye, ou pa menm wè ki kote pou w sòti e ki kote pou w rive. Kounye a, lè misye voye tèm nan ban mwen, misye voye di m men tout kesyon ki ap fè pati de kozri a. Epi men kesyon ki ta pral poze ki vin bay nesans avèk eleman de repons sa, ke moun yo pa met aksan sou li, epi yo pran l yo fè l fè tole. Misye di nan endistri nou an nan HMI la, moun k ap ekri yo, èske yo ekri de tèks ki gen rapò a disètasyon, ki respekte les normes de la dissertation, ou di mwens, èske yo ekri de manyè vag? Misye di, nan ki fòm nèg yo ekri? Ou menm, selon ou menm, lè w analize tèks nèg yo, nan ki fòm yo ekri? Men kesyon an. Se yon kesyon yo poze m sou fòm de tèks. Èske yo gen rapò a disètasyon? Repons mwen an pral di èske tèks yo gen rapò a.